Hey, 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 what's going on? What's going on, YouTubers? How you guys doing? It's your boy, Hernandez Achille. Non pa m se Hernandez Achille. M ap salye nou, m mande nou kòman nou te ye, mwen te kwè tout bagay ok. Donk, jodi a se yon lòt jou pou nou pote yon lòt sijè. Alò, jodi a n ap pale de mizik ayisyèn, èske w konprann? Donk, nou nan yon moman kowonaviris, kote ke nou konnen ke bagay yo pa fasil pou kras moun, kèlkeswa kote w ye atravè lemond, paske lemond sou poz. Se konsa m wè depi ke COVID-19 antre nan mond la, donk nou sou poz. Donk, gon pakèt moun ki ap soufri ekonomikman, paske pa gen travay, epi si Bondye fè ou pa yon moun ki yon first responder, moun k ap pote devan yo pou al bay sekou, ke se lapolis, anbilans, ponpye, moun k ap travay pou lapòs, ce genre de choses, et cetera. Donk, si ke ou pa gen yon djòb konsa nan men ou, donk li difisil vrèman pou kenbe, èske w konprann? Donk, li afekte tout sektè, ke se sektè prive, ke se sektè piblik. Donk, tout moun afekte pa COVID-19. Donk, men depi COVID-19 la fin pase, nou wè gen yon pakèt djaz ayisyen ki vrèman pran yon lòt sistèm. Kote ke yo fè konsè vityèl, moun ale sou entènèt, yo pwograme yo, donk pou yo jwe, epi yo mande pou moun ba yo donasyon, kit se PayPal, Zelle, MonCash, kèlkeswa platfòm ou konnen ke ou ka jwenn kòb sou li, donk yo fè li. Donk, mwen menm m pa pran plezi nan sa. Pou ki rezon? Paske, wi, nou ka konnen ke mizisyen yo vrèman ke yo gen bezwen, yo nan yon sikonstans, men ou menm ki se konsomatè a, ou nan yon sikonstans tou kote ke ekonomikman, bagay yo pa fin twò bon pou ou. Donk, sa vle di ke nou tou lè de ap pran kou. Sa k pwouve ke mwen gen, mwen menm pou m sipòte ou. Donk, m p ap fè videyo sa kote ke m ap vin kritike, men plito pou m fè yon apwòch paralèl. Mizisyen ayisyen vrèman vre depi Nemours Jean Baptiste kite konpa pou nou plis de 60 an, donk nou pa vrèman striktire li. Donk, gon pakèt twou vid ladan li, paske Tabou Combo, Tabou Combo Superstar, Tropicana, yon pakèt djaz sibi nan sans sa. Paske jan ke yo te konn striktire bagay yo lontan, lè ke ou gen yon albòm, ou rekòde li, epi ou bay yon record li, yon moun ki gen, ki rekòde yon albòm, epi moun sa pran, li distribiye li, epi ou gen yon kontra ke ou fè ansanm avèk li, sou ki kritè ke ou baze albòm nan ap sòti, si ke m ap achte albòm nan pou, pa egzanp, m ap pale hypothetically, just m ap pale konsa, an di yon albòm, m te ka di, ok, m ba w 1 milyon dola pou albòm nan, èske w konprann? Kounye a, yo ban m 1 milyon dola, epi m di pwomotè oubyen moun ki achte albòm sa nan men mwen, m di, ok, m ap ba ou 10 konsè pou 100 milyon, pou 1 milyon dola. Donk, ou pwograme m pou 10 konsè, donk m konnen ke, kit ke w fè kòb ou nan konsè, ou pa fè kòb ou nan konsè, sa se bagay ki gade w, paske mwen menm, mwen deja touche pou albòm mwen. Sa se yon egzanp ke m ap ba ou. Men kounye a, ann avanse kote ke n ap viv jodi, nan jounen jodi a. Nou gen yon pakèt djaz vrèman, kote ke mizik ayisyèn nan, whatever, sa yo rele HMI la, Haitian Music Industry. Donk, se yon bagay ki fèt an patnè. Se pa yon òganizasyon vrèman, kòmsi m ta di w, tankou ou konn tande gen Sony Record, gen whatever Beam, gen whatever record ke w konnen an, ki vrèman koni. Avan ke m rive la, nou sonje lontan, nou konn tande, te konn ap pale de Geronimo Record. Geronimo vrèman te gen Geronimo an ti mizik, m pa ka sonje ankò, lè m te timoun, te konn ap tande record sa yo. Lè w te fè yon albòm, ou te vin anrejistre djaz ou, epi, ou konprann, ou fè kontra, ou soti albòm ou. Sa vle di ke ou vin gen dwa dotè sou albòm ou, oubyen gen Ayisyen, petèt ki pa t pran bagay la byen, moun ki record label la, li vin gen dwa dotè, epi mizisyen an pa gen dwa sou mizik ke, sou zèv li, m te ka di. Donk, tout sa yo se yon fayit pou mizik ayisyèn nan. Donk, mwen menm, m toujou di konsa ke nou gen yon nèg ki gen yon djaz, vrèman. Bon, nou pa pral lwen, n ap pran nan nouvèl jenerasyon an, pou m pa di de ansyèn jenerasyon an. Nouvèl jenerasyon an, nou gen Nu Look pou le moman, Zenglen, Klass, Kay, whatever, jan mizik ou vle, djaz ou vle pran. Èske l posib, èske li rezonab vrèman pou yon mizisyen ap jwe prèske yon swa, anfen, de sware, yon sware, de sware pa weekend, èske w konprann? Ap jwe pou 20, 30, 40 dola. Se pa yon move bagay ke li ye, èske w konprann? Men nou menm, èske nou bay mizisyen nou valè? Èske w konprann? Byen ke mizik la gen yon pakèt fayit ladan l, kote mwen menm m gen pou m ekspoze sa, men m ap pale de kòman ke pou nou ta striktire mizik la an tèm monetizasyon. Nèg yo, m gen pase, ok, nèg yo gen yon pakèt bagay ke yo fè nan mizik la ki pa vrèman rezonab. Ou jwe chak weekend, vrèman, èske w konprann? Èske mizisyen sa vrèman vre, li gen tan pou l repoze li, pou l divèti li a madanm ni, fanmi l, pitit li, whatever, an preyokipasyon ke l gen avan mizik la, oubyen pandan mizik la vin angaje l, gen madanm, gen timoun. Èske w konprann? Donk, yon mizisyen vrèman vre, nou menm ki konsomatè, nou sipoze ba yo enpòtans yo, achte label yo, sipòte yo. Men avan pou sa fèt, fò mizik la ta striktire. Paske yon djaz fè albòm li jodi a, epi demen maten, albòm nan gaye nan WhatsApp, paske li fè albòm nan, an di konsa ke l al anrejistre l Kati Reji, nan Vice 2K, whatever, nan Trackmaster, whatever, kote l al rekòde l la, èske w konprann? Epi demen maten, albòm nan gaye. Trackmaster, whatever, nèg ou konnen k ap fè mizik yo, Beam, whatever, kote ou rekòde mizik sa. Mizik sa, se bagay nèg ki gen konpitè lakay yo, yo mikse yo sou lakay yo, epi yo, you know, yo fè bon travay, yo rekòde l, epi mete bon son, ke m bay anpil kredi pou sa. Men, se pa moun ki genyen yon biznis kote ke li anrejistre li vrèman, ke li gen patant li, li rekoni, èske w konprann? Tout bagay sa yo. Donk, lè sa fèt konsa, ou pa gen yon moun kòm sa ta di w ki achte albòm ou vrèman, byen ke w tande Rodney Noel, ou tande Rodney Noel, ou tande Fanfan Farinen, ou tande tou lè non tralala la, sa pa vle di vrèman ke nèg sa yo, yo fè, yo striktire mizik ayisyèn nan, kote ke pou yo ta fè mizisyen sa yo ki rekòde albòm nan, epi pou yo menm pou yo ta byen touche. Donk, nou rive nan yon moman kote ke nou wè jodi a, mizisyen yo pran yon kou, dan le sans ke COVID-19, COVID-19 vin antre dan le mond, li met le mond sou poz, kote ke finansyèman, mizisyen yo pa gen kòb, paske depi yo pa jwe, yo pa fè bal, yo pa gen kòb, e pwomotè, yo pa gen yon goud pou yo ba yo. Èske w konprann? Donk sa, m ta swete l ta sèvi mizisyen ayisyen kòm egzanp, lè ke ou gen mizik ou, ou gen albòm ou, ou fè dwa de rezèv ou, paske ou gen albòm ou, ou anrejistre mizik ou, oubyen ansanm avèk yon nèg la, ou ba li l, ou kite nèg la mete l sou YouTube, mete l kite l sou SoundCloud, mete l nenpòt kote sa mete l, epi nèg sa ki patnè w la ou ba l, l ap monetize sou tèt ou, epi ou menm ou pa gen yon goud nan dèyè w. Donk, mwen menm, lè m wè yo, m pa ankouraje pèsonn ta di pou m ta fè donasyon. Èske w konprann? A kisa m pral fè li? Paske ou pa t fè yon bagay konsa m ta di w, m konn tande yo di konsa, ou ranje kabann ou avan dòmi nan jou. Donk, pa t gen youn nan bagay sa yo ki te fèt. So, sa vin montre m ke ou menm mizisyen an, ou pa fè, ou pa pran sa w ap fè a o serye. Donk, zafè ap fè de fè live konsè online pou ap mande, pou ap di voye cash app pou mwen, voye sesi sela, bagay sa fò sispann. Èske w konprann? Paske gen yon pakèt moun ki pa gen vrèman, gen yon pakèt moun ki nan nesesite te ka gen. Èske sa nou fè a, nou fè l pou yon koz? Nou pa fè l pou yon koz. N ap fè demann pou n pran kòb pou n mete nan pòch nou. Èske nou ka di konsa ke, ok, nou konnen COVID-19 anvayi Jeremi, Jakmèl, Kwadèboukè, Pòtoprens, èske w konprann? Ann pran, ann fè yon konsè vityèl kote ke n ap pran kòb sa e n ap kreye yon transparency, n ap gen transparans nan sa n ap fè a. Epi n ap gen yon website kote ke n ap montre kote kòb nou pran, epi n ap hire yon moun, nou met yon, nou pran yon moun pou fè de travay pou nou. M pa di paske A se zanmi m ap bay A fè sa, B se zanmi m ap bay sa. Nou bay yon moun yon kontra ke nou pa konnen, nou di ok, m ap ba w tan kòb pou fè tèl bagay pou tèl vil, si sa pa fèt, moun sa ka rele lajistis. Men lè l fè l an patnè, e patnè a pa byen fè li, donk, ou vin santi, ah, monchè, misye patnè m li ye, m pa t sipoze fè sa. Fò nou aprann, biznis se biznis, zanmi se zanmi. Donk, se youn nan koz sa yo ki fè mwen menm, m pa sipòte konsè vityèl k ap fèt pou m bay kòb mwen. M gade yo pou entertainment, pou m rejwi tèt mwen, m divèti mwen, paske m nan konfinman kote mwen ye a tou. Èske w konprann? Men, m pa gen ankourajman pou m bay vrèman. Donk, mizisyen ayisyen yo, se pou yo pran konsyans de sa y ap fè a, si se mizik la k ap ba ou manje, si se bat senbal la, bat tanbou a ki travay ou, se pran l oserye, paske mwen menm, mwen gen responsablite tou, ou menm k ap gade m nan, ou gen responsablite tou, ou konprann, ou te gen dwa santi jodi a m gen 20 dola, ou konprann, tout bil mwen peye, m di ok, m te ka ba nèg sa 1 dola, 2 dola, èske ou konprann? Men, e ti frè m, ti kouzen m ann Ayiti ki nan konfinman, ki pa gen anyen, èske m panse m pa ta sipoze voye dola sa a, 2 dola sa ba yo tou? Donk, se pa an ipokrizi ke m ap pale. M ap pale kote ke nèg mizisyen ayisyen yo, yo fè, yo kite moun manje kouraj yo pou granmesi. Epi jodi a rive nan yon sikonstans kote ke COVID-19 mete yon pye sou lemonn, epi yo menm yo pa genyen kras anyen pou yo fè. Konprann, yo pa gen kras resous, paske se sa ki te sòti yo. Byen petèt, se pa tout mizisyen m ap pale, pou m byen di nou. Konprann, gen mizisyen ki vrèman stab, ki vrèman konfòtab, ki pran sa y ap fè a oserye. Èske w konprann? M pa di ke yo rive nan yon kad kote yo vrèman, yo se yon milyonè, yon bilyonè, whatever. Men, yo gen yon estati kote ke si COVID-19 la ta fè 1 an, yo nan yon pozisyon kote ke pou yo pa nan fè konsè vityèl pou y ap mande moun sipòte yo. So, se apwòch sa ke m vle fè. Donk, m konnen mwen, m pa renmen pale anpil, but gen de bagay vrèman ki entrige mwen, fòk m ka fè yo sòti. Jodi a, m pote yon ti videyo kote ke n ap pale de monetizasyon k ap fèt sou Facebook, bagay sa yo, sou Instagram, YouTube, kote nèg yo ap monetize sa y ap fè a, èske w konprann? Donk, li pa fè sans, mesye. Ou konprann? Se mizisyen nou ye, gen estrikti, èske w konprann? Paske se biznis nou ye, se biznis ke nou ye, èske w konprann? Donk, anrejistre biznis nou, rezève dwa nou, paske aprè 40, 50 an, ou konprann, si w rezève zèv ou, ou konprann, ou gen dwa mouri, men zèv ke w te fè a, paran w ap jwi, pitit pitit ou ap rejwi, se sa ki byen, se sa ki wealth. Èske w konprann? E menm jan w ap gade Michael Jackson mouri jodi a la, men gade mizik li toujou rete, tout la fanmi Jackson toujou ap kontribye kèlkeswa kote mizik misye ap jwe. Jodi a kit se nan club, kit se nan PlayStation, kit se nan iTunes, kit se nan whatever, nan game console, te gen w ap jwe, w ap tande mizik la, kèlkeswa kote w te ye, nan Spotify, Tidal, èske w konprann? Kèlkeswa kote w ye a, w ap tande l, paske y ap toujou peye se zèv yo, ou konprann? Donk nou menm fò nou aprann gen dwa de rezèv nou tou, epi, ou konprann, si jodi a w tonbe, demen maten, pitit ou ke w te la, ki gen, kòm si n ta di w, ki eritye de zèv ou, ka gen yon goud demen si Dye vle pou l manje. Donk, mwen te kwè ti videyo sa te enfòmativ pou ou. Donk, se pa premye, se pa dènye videyo ke n ap jwenn depi Bondye ban m lavi. N ap toujou jwenn lòt videyo ankò. Antouka, pa bliye pataje videyo sa, subscribe sou channel la, epi envite zanmi w avèk fanmi w, zanmi w, whatever sa li pou ou a, sou channel la. Non pa m se Hernandez Achille ke li ye. Jwenn nou sou Facebook, depi w tape Hernandez Achille, jan w al ekri sou paj YouTube la, ou mèt tape li nan Facebook, w ap jwenn mwen, epi jwenn nou nan Facebook, epi nan YouTube, jan w ap gade nou a, epi m ap di nou mèsi. E pa bliye, nou tout se yon sèl ke nou ye, ou konprann? Nou tout ladan li nan moman COVID-19 la, nan COVID-19 la. Donk, se met men nan men pou youn ede lòt. Ou konprann? Se nan moman kote ke youn ap bezwen lòt, se pa nan moman kote pou w ap iwonize moun. Si w ta konnen yon moun gen COVID la, e pou iwonize l, pou w rete aleka de li, okontrè, se pou w sipòte li, epi pou di l ok, tout bagay gen pou byen, epi w ap di l bon retablisman, n ap tann nou, w ap tann li pi devan. M ap di w mèsi, epi rete alekout.